Bonjou, bonswa tout moun ki pral gade videyo sa, k ap gade, ki pral gade videyo sa jodi a. M gen kèk tan mwen te vle, you know, retounen fè yon ti uncut ankò, m potko janm fè sa. Chak kou pou m te fè sa, telefòn nan pa vle aksepte. Something happen, gon bagay ki rive. So, epi, pi gwo lòt bagay ankò ki rive, se dife. So, mwen, m di ban m eseye fè l. Paske m achte kat yo m te genyen yo, tout boule, tout bagay sa yo, tout boule. So, m achte lòt kat, m poko achte kat m te genyen deja yo, m te gentan ap sèvi yo. E m vle yo ankò wi, paske m te gentan abitye avè yo, m te pi alèz. So, m te gentan konekte avè yo. Kounye a m achte new card, right? So, today, jodi a, nou pral fè yon leson de kisa nou pa wè? Ok, kisa nou pa wè? Kisa ki pa klè? Kisa nou, kisa tankou nou avèg de? Tankou kisa ki pa parèt klè pou nou? Pa vre? Paske m ta renmen konnen sa tou, so, you know, m tou ap fè kat la de li. Ann nou wè sa k ap soti. So, n ap rele Spirit Guide yo, Bondye, Papa nou ki nan syèl la. Oh, Letènèl, Bondye Papa, the highest power, moun ki pi wo a, ki gen plis pouvwa, ki kreye syèl la avèk tè a, lanmè a, pyebwa, tout egzistans kreyasyon sa yo nou wè a, ki kreye yo a, epi ki kreye imen ki mete nou nan kreyasyon sa. N ap di Bondye, n ap di Granmèt sa, n ap di higher power sa. N ap di mèsi, n ap egzalte non l, n ap loure, n ap di kòman l gran, n ap fè tout bagay avèk lòt espri yo, bitasyon, ancestor, you know, tout lòt espri ki kanpe fèm, ki kanpe la avè nou, animal spirit, you know, eleman yo, tout espri sa yo ki kanpe avè nou, you know, ki fè nou la jodi a, nou di yo mèsi, nou vrèman grateful, nou vrèman grateful. Bon, pandan m t ap shave, m potko, m t ap bat kat la, m potko priye. Epi kat sa te gentan vole. Kat sa di mirror. I di trete tèt ou tankou palè ou. Palè li ye a. You know? Ou ka wè, ou wè dam nan, li gen mizik nan zòrèy li, l ap danse, l ap danse epi mizik tout kote. Pandan l ap danse, li gen mizik tout kote li, li gen zwazo ansanm avè l, l ap danse epi gade kote l ap mache tou. L ap mache sou lanmè. Lanmè se dlo, dlo se emosyon. So, kisa nou ka panse de kat sa la? I free, tankou wè, i pa gen worry, li pa worry de anyen, mizik li nan zòrèy li, l ap danse, l ap danse, i nan mizik li, li konekte avèk mizik lan. Epi ankò, nimewo 4 la ki tonbe la, se, ou wè ki nimewo l ye, 4. Mwen fèk sot fè on, nou konnen kòm mwen renmen nimewo. Paske nimewo, m twouve se koneksyon, epi pandan m ap pale de 4 la, li 4, 4, 4, gen 4 ki parèt la. Pou wè, m tèlman renmen koneksyon avèk anj yo nan, you know, kominikasyon. So it's like, nimewo, m twouve se pi bon, like, se pi bèl fason pou kominike. And m renmen sa, ou konprann? So, yè, se yè oubyen yè m kwè m fè, m pale de 4. Kòman m t ap di 4, se tankou fondasyon, fondasyon. Tankou fò w kòmanse on kote, fò w gen yon bon fondasyon. Ou pa konprann? Sa fè w wè, si m ap panse de tout bagay sa, depi w wè Bondye ou on kote, fondasyon an pa bon, ou pa ka aksepte, ou pa ka mete sou li. Se sa m te di nan videyo a. Ou pa ka adisyone sou on fondasyon ki pa byen fòme. Ou pa ka adisyone sou on fondasyon ki pa fèm. Ou pa ka adisyone paske si fondasyon an pa djanm pou l kenbe tout lòt, tout adisyon yo pral mete a, l ap crumble. Ou pa konprann, l ap tonbe. So, it's like, yesterday m t ap pale de fondasyon, and jodi a, m deside pou m fè kat la, epi se kat sa ki vole nan men m. So, it might, like, you know, ou oblije kontinye. Ou pa ka jis rete di, ok, whatever. Kenenpòt sa k pase, se petèt se pou, se fondasyon an ki pa mache, se fondasyon an ki pa mache. Bon, men kat ki soti nan kat sa m fenk achte yo, m ap aprann nan. But, which is my heart, my heart already, I already love this goddess. M gentan renmen goddess my heart. Because she's, li dwat, you know, li dwat, li like, li gen lwa l, li gen lwa l pou swiv, si w vle mache avè l, li gen tout sa ki nan lwa l yo, ou swiv yo, ou pa gen pwoblèm. E tout sa ki nan lwa l yo, se bagay on moun, on imen te sipoze genyen nan vi yo. M pa wè ki sa ki difisil nan lwa yo, men si w pa tankou sa, ou pa, like, you know. So, my heart already love this goddess. I already love her. I love her. I love her. So, she's, yeah. So, and then se li menm ki soti, wè. E li ki soti as one of, sa se youn nan yo. Sa se youn nan yo, wi, youn nan goddess yo. That's, sa poko anyen menm, sa se youn nan yo. Li di giving and receiving. So, li di giving and receiving. You know what? M ap al li sa li di nan liv sa. Liv la, paske m anvi konnen ankò ki sa l di. Epi ankò se nimewo 10. 10. Nimewo 10. M pa kwè m ka pale de nimewo 10 paske m poko rive nan nimewo 10 nan jan sa m ap di de nimewo yo. M poko rive nan nimewo 10, but nimewo 10, nimewo 10, ah! Se sa, my heart. So, wè, Mahat se pou alinye w avèk verite, epi lè fini balans. Se sa, se avèk sa li alinye. Epi ankò li se pitit, li se pitit, kòman te ka rele sa? Ra, Ra se Bondye solèy la, the solèy la. So se pitit God sa li ye, solèy la. So, she has a lot of power. Li gen anpil, anpil, anpil power. Anpil, anpil pouvwa. Epi li travay avèk balans, amoni. So, kòman pou m ta wè pou m pa ta, paske pou m pa ta renmen Mahat? Balans. So, tout m, like, m renmen balans. Like, yeah. So, tout bagay ap balans. Paske se sa, this is, se sa li ye, se balans, se sa li ye, se sa m ap chache. E m konnen se sa n ap chache tou. M te vle fè, sa fè m fè reading nan sa, se paske m te bezwen fè l pou tèt mwen tou, epi pou m fè l avè nou tou, paske gen anpil nan nou k ap benefisye de sa, paske se pa mwen sèl ki nan pozisyon m ye la jodi a. Se pa mwen sèl ki ladan. Paske m konnen gen moun ki probably nan pi mal ke sa, ki, you know, kay yo boule, yo pa gen kote pou yo rete. I mean, ou pa gen kay ou, ou gen kote pou rete, but kote ou vle rete se lakay ou, avèk pitit ou, you know, ap fè sa w abitye fè normal life, but pou yon rezon, pou yon lòt, Bondye gen dwa gen lòt plan, oubyen m pa konn sa k ap pase, men m p ap stop, m p ap kontinye, m p ap stop, m ap kontinye, m ap kontinye because, man, m renmen, I love those things. M renmen lè w wè kalite bagay sa yo soti, paske nan, m santi yo pote fòs, yo pote kouraj, paske gade 4, 4 is a gwo number. 10 ankò is like tout bagay alinye, epi balans, epi tout sa sa ap di a, i di w sa, poukisa yo la. Like, you know, tout bagay ap gen balans, ou pran tèt ou, you know, it be free. Be free. Everything. Kwè nan Bondye. Ou wè Bondye? Kwè nan, you know, your God. Whoever you, ou konnen oubyen sa w kwè ladan, sa k ale avè w la, whatever sa ye a, kwè ladan. Kwè ladan. Chak moun gen, like, you have, ou gen sa w kwè, m gen sa m kwè, nou gen sa nou kwè, nou chak moun gen nan sa yo kwè. Pa gen moun ki, tout moun imen e ou gen nan sa ou ka fè, nan sa, tout moun respekte bagay moun. You do you, ou fè ou menm, fè mwen menm. Epi lavi kontinye, you know? Se konsa lavi a ye. Paske nou gen anpil bagay nou pa konnen, nou pa wè gen k ap travay di pou nou. E yo pa jwe, yo pa jwe. So, antouka, my love, m ap kite sa la, m ap kite l la. Epi, like, si gen nan nou ki vle donate, you know, ede m tounen back nan, you know, gen tout sa m te konn fè, chita, fè afè m, kontinye ak sa m ap fè a. Si m pote yon mesaj, si nou konekte, si nou konekte, fè m konnen, and then, you know, si nou kapab donate, si nou ka bay, si, whatever sa n ka, like, share, whatever sa ye a, i ap apresye anpil. L ap apresye anpil. Thank you guys. Thank you so much, so much, so much, so much. I send you guys all the good vibe, everything I'm feeling like God vibes to you guys. Safe, abundance, tout bon bagay yo. Bye guys.